Bonjou, bonswa kominote BTV Inter yo. Kòman nou ye? Imaj sa n ap gad la, se dezyèm kontenjan kenyen yo ki te prevwa pou te vini nan kad misyon miltinasyonal de soutien à la sécurité e ke nou konnen sou non MMSS la. Selon tout enfòmasyon, avyon an te ateri sou pis ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture a vè 11 è 45 avèk yon efektif anviwon 200 polisye kenyen. Pwosesis la ap kontinye, BTV Inter ap swiv kòman sa ap dewoule. Bonjou, bonswa kominote BTV Inter yo. Kòman nou ye? Imaj sa n ap gad la, se dezyèm kontenjan kenyen yo ki te prevwa pou te vini nan kad misyon miltinasyonal de soutien à la sécurité e ke nou konnen sou non MMSS la. Selon tout enfòmasyon, avyon an te ateri sou pis ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture a vè 11 è 45 avèk yon efektif anviwon 200 polisye kenyan. Pwosesis la ap kontinye, BTV Inter ap swiv kòman sa ap dewoule.